Ebyen gade non frè, n ap pale pita men. N ap pale pita monchè. Oh, pita. Men ok, pa gen pwoblèm. Elè m pran ti mizik m pa bò lari a la. E pa l pa limen. Yon tenten mesye, radyo a di chaje ankò mesye. Chak fwa menm bagay la. Ah monchè. M met nan kay mesye, m pa ka kite anyen nan kay la. Lè m kite l yo di chaje li men. Vibe mwen kraze la monchè. Bon, sa m ap fè bò isi ankò. Vibe mwen kraze. Vibe mwen kraze la plat. Oh, Biblia gen la. Poze men. Ou pa plenyen konsa. Ah monchè, m met nan kay men. Whatever sa m kite a mesye, m jwenn li yon lòt jan. Sa te full, gen sa m menm nan chaj ou fè. M jwenn li di chaj plat. E pa te radyo Bluetooth la? Wi men. Sa l gen la? Yo, m kite l lakay la men. Yèswa m menm nan chaj li full. Men kounya la baz li di chaj. Yo di chaj li men. Konsa moun lakay mwen ye men. Met yon kòd sou li. Lè y ap antre kòd la, l a bloke nan men yo. Kisa frè m? Met yon kòd sou li monchè. Pataje.